Epi l kòmanse fè fredi tou, apa ou pa sa? Avèk bagay maladi sa menm tou kòmanse fè fredi, li pa bon menm non. E sa k fè maladi sa ap moute plis isit la, menn, li gentan ap fè fredi, menn. Mwa pase yo menn, mwa pase yo menn, nou chita la menn, nan 2 zèdtan, fò n ap fè 5000 pèso la, menn. M tou ale pale ti mesye sa. Se kounye a moun pa pase menm non paske gen. Bon mesye nou sanm la, nou gen mas la nan men nou mete mesye. Sa yo menm. Ay kowona sa fò nou veye nou. Monchè, yon enfòmasyon m ap mande nou la. Yè gon moun ki fè yon transfè pou mwen. Epi kounye a la, li te di m al dèyè transfè a, men m pa t gentan al dèyè l. Men sa w konnen k pase, yo rele m nan telefòn pou m al dèyè transfè a, men m pa konn kote pou m al dèyè transfè a. Sou ki biwo moun nan di w fè? Non, dabò, èske l pa t voye nimewo transfè a pou ou? Wi, li voye nimewo, tout bagay nèt kòrèk. Men sa k pase pou m t al dèyè nimewo transfè a, m pa sonje, men m pa konn kote a tou. Èske l pa di w nan ki biwo li voye l pou ou? Wi men, fò w ta sonje nan ki biwo yo fè l. Kèt, yo te rele m, m pa sonje non men, m pa sonje men. M kwè l gon gram ladann konsa, yon bagay. Yon bagay konsa. Gram? Gon gram ladann. Ou sonje nimewo transfè a? M sonje, se non an m pa sonje ki kote nan biwo a pou m al dèyè. Ou di l gon gram? Ban nou nimewo transfè a. M pa ka ba nou nimewo transfè a mesye o. On transfè yo voye pou mwen, m pa ka ba nou nimewo a. Depi m ba nou nimewo a, nou mèt te tou di m ba nou transfè a tou. Ou mèt bay vag. Ou mèt bay vag, monchè. Bon, m kwè depi l gen gram ladann, se Instagram. On bagay konsa li ye, on bagay konsa. Non, m pral dèyè l, m pral dèyè l. Pou m pa bliye non an. Mèsi wi ti mesye. Instagram. Enben ok, pa gen pwoblèm. Mande l nimewo transfè a, bon mesye. Instagram tande! Instagram tande!